Fashion Frames. Order yours today, 267-721-5653. Salut tout moun, welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen. Jodi a mwen pote pou nou yon videyo, byen antandi, ki se yon tutoriel de makiyaj. M santi ke m gen trè trè lontan ke m pa fè yon tuto de makiyaj pou nou. Alò, si w ta renmen konnen kijan mwen arive fè makeup look sa, just kontinye gade videyo a. Toudabò, m ap kòmanse avèk primer. M ap itilize Wet n Wild Matte Primer pou vizaj mwen. M ap pase l nan tout figi mwen avan m kòmanse makiye. Kounye a, mwen pral mete 2 poud lib sou sousi mwen pou kapab fè plasman yo, pou kapab pèmèt sousi an rete pou tout jounen an. Se Kody Airspun and Maybelline. Mwen fè sousi mwen off camera, m deja gen videyo sou sa. Klike sou bwa de deskripsyon pou w ka konn kijan m fè sousi m. Kounye a m ap pase concealer sou do zye mwen avan mwen fè aplikasyon do zye an. Mwen kòmanse nan Juvia's Place, mwen pran koulè jòn nan, sa se palèt Zulu a. M konnen m te di nou ke m pa t ap itilize palèt Juvia's Place yo ankò, men piske m poko ranplase yo, donk m byen oblije itilize yo pou look mwen pral fè a. Kounye a mwen pral rantre nan koulè mov lan pa pati de anba zye an. E koulè sa yo mwen ap mete yo pezaape, m pa mete yo jenerezman, men tankou m mete yo tikal pa tikal, de tanzantan m ap ajoute tou piti tou piti jiskaske mwen vin gen build up koulè ke mwen ta renmen genyen an. Kounye a m ap pran yon penso ki pa gen okenn pwodui ladan l ditou, epi m ap blende jòn nan avèk mov lan ansanm jan w wè m ap fè an. Epi kontinye fè sa jiskaske l ba w melanj ke w ta renmen an. Kounye a mwen pral koupe do zye an paske m vle fè yon cut crease. M ap itilize LA Girl Pro Concealer nan koulè Cool Tan ki yon ti jan lejèman pi klè pase mwen. Apre sa, m ap retounen nan menm palèt la. Donk, yon sèl palèt pou tout look la. Mwen al pran ti koulè woz ki gen ti klere, ki vle gen koulè klere ladan nan, ki shimmery an. M ap aplike li nan tout pati kote mwen te mete concealer a. Epi pati sa, jis pran san w pou w fè li, paske fòk ou byen aplike li pou pa gen okenn pati ke w pa bliye. Apre sa, m ap pran menm penso an e ki te gen koulè mov lan, m aplike yon ti koulè mov tou piti, epi m ap eseye blende ke an fen an, jis pou tout bagay kapab parèt byen blende, pou tout bagay kapab parèt byen swa, epi pran san w lè w ap fè pati sa, so do zye w ta sipoze parèt konsa, jan m ap montre nou devan nan kamera. Kounye a m ap pran yon kreyon nwa, m ap pase anba zye m, kreyon sa se Pixi Petra, pi bon kreyon nwa mwen te ka gen pou m pase anba zye mwen. Epi apre sa, m ap retounen nan menm koulè mov la ankò, mwen pral smoke out anba zye mwen. M jis pase li tou lejèman, tou piti, pa anpil, pa gran choz. Epi nou konnen ke m pa ka pa montre nou kijan mwen mete highlight, se pati prefere m nan makiyaj. M pa fè fond de teint an sou kamera paske mwen deja gen yon videyo sou routine fond de teint mwen. Klike nan bwa de deskripsyon, n ap jwenn lyen videyo routine fond de teint mwen an. Ok, donk kounye a m ap pran menm highlight lan pou mwen kapab fè brow bone mwen, lè konsa pou anba sousi mwen kapab parèt byen klere. Kounye a mwen aplike lashes yo, si w gade nan bwa de deskripsyon, w ap jwenn videyo pou lashes yo. Kounye a mwen ap pase kreyon a lèv, mwen renmen itilize yon koulè mawon fonse pou lèv mwen, se kreyon a lèv prefere mwen kapab di. Ok, se de NYX Cosmetic nan koulè dark brown, mawon fonse. Apre sa, m ap mete yon wouj a lèv, m pa konnen, koulè nude prèske sou lèv mwen pou l ka ban mwen efè sa, efè ombre an. Apre sa, m ap mete yon ti highlight tou piti sou cupid bow mwen. Cupid bow se tankou se ti fòm an kè ou vle genyen sou tèt bouch ou an, mwen renmen fè sa. M te vle bouch mwen parèt pi klere, alò mwen ajoute yon lip gloss de Too Faced Lip Injection nan koulè marshmallow sou tèt lipstick lan pou kapab fè l parèt pi bèl, ok. Apre sa, mwen ap flite fixateur de Wet n Wild Natural Finish nan vizaj mwen. Epi apre, mwen pran yon ti katon, yon liv, yon evantay pou m kapab evante li, jis pou m kapab seche li pi vit nan vizaj mwen. Kounye a, m ap pase yon ti beauty blender anba zye mwen pou m ka mete tout bagay an plas. Epi vwala, men look final la. Mwen espere ke li te fè nou plezi. Ok, tout moun, se la mwen ap mete fen a tutorial pou jodi a. Mwen espere ke li te fè nou plezi e ke nou te renmen li. Alò, pa bliye ban mwen yon pous anlè si nou renmen videyo a, pataje videyo a, epi abone avèk chanèl la. Epi m ap ban nou randevou nan yon pwochen videyo. Bye!